Bonjou, bonswa tout moun k ap koute nou. E pa bliye ke nou se lekòl e legliz Benkèt. E en la personne de Dorcely Nesly, ke anpil moun abitye, kote ke nou soti nan Latòti sou non Patrick, men se pa paske se non nou chanje non, nou pa chanje non. E se toujou non nou, Dorcely Nesly, depi lè ke nou te fèt, e petèt, ou konnen, e pafwa, e manman ak papa, youn te omwen, e te bezwen genyen non pa yo. Men malerezman, yo pa t mete toulede non yo nan ak de nesans, epi tou, bon, lefèt ke se manman w ki te renmen non an, pou l kenbe non an, e Patrick la toujou rete. E videyo sa n ap fè la, e nou salye w, nou pa konnen ki lè ke w ap koute l, se te nan aswè oubyen nan aprè midi oubyen nan maten, ki fè nou di w bonjou, bonswa. Pa bliye ke nou genyen lontan e nou ap pale anpil de lekòl Benkèt la, se vre, e nou jwenn anpil sipò zanmi ak fanatik, e sipò anpil moun, e sa fè nou kontan. Lè nou di sipò, menm si se pa sipò ekonomik, men pafwa, lòske yo priye pou enstitisyon sa yo, yo ban nou de konsèy, yo ankouraje nou, se de sipò moral, se ke sipò espirityèl yo enpòtan, se pa sèlman lè moun ba w lajan, epi lè fini, sa enpòtan. Aktyèlman, nou antreprann de bagay anndan Benkèt ki se nan faz ke nou ye a, se yon wout, e nou kòmanse, e se sa fè ke w ap wè nou anpil, nou parèt anpil sou Facebook, e nou parèt anpil sou lòt rezo sosyo yo, se ke nou bezwen sipò tout moun nan wout sa. E se si l ap enpòtan paske timoun yo, lòske yo pral lekòl, zòn nan vrèman tè a trè, se yon tè ki li wouj, yon tè ki vrèman, lè lapli, li fè anpil labou. E gen anpil pousyè tou lòske pa gen lapli. Se sa fè ke n ap mande tout moun e ban nou sipò w e nan kèlkeswa jan ke ou ka bay li a. Se enpòtan pou nou menm, e si w ban nou sipò ou, e nan siman, nan lajan, nan sab, nan gravye, e l ap enpòtan. Ou menm ki aletranje, si w bezwen ban nou sipò, ou kapab rele nou nan 754 551 43 52. E nan Ayiti, e 32 26 48 47. Rele nou oubyen tèks nou, epi lè fini, n ap ka di w kisa pou fè, e ki moun k ap ka resevwa sipò w ap bay la. Se pa mwen menm k ap resevwa l, men gen yon komite pou sa. E aktyèlman, nou kòmanse avèk bagay kanivo yo, se ke, e ki fè ke nou pa gen tan rive lwen, se paske, e sab gravye ke nou genyen la yo, e yo manke, nou pa vle kanpe nan wout avèk, e zafè ke lè n ap bagay kanivo, beton, epi lè fini pou nou pa kanpe, pou nou ta vin kanpe nan wout, sa fè ke n ap bat pou n antre plis sab gravye, epi avèk tè blan, e fè n ap bezwen tout sa, paske nou vle fè yon bagay ki serye, ki nòb, ki dirab, e ki bèl tou. Lè w antre nan zòn nan pou w santi ke vrèman vre sa k t ap pale a, ou wè l. Nou p ap rete anpil, se ti kout videyo sa nou fè, n ap mande w sipò w, sipòte nou, e pa bliye, e l ap enpòtan, e paske nou bezwen sipò w, e nou bezwen mete zòn nan nan yon lòt fason dekwa lè w ale nan zòn nan, ou menm pou wè ke kijan ke sipò la te enpòtan, li valab. Bondye beni nou, Bondye pran swen nou. Se Dorcely Nesly Patrick, e sèvitè w pou lekòl e legliz Benkèt nan Latòti. Ankò, Bondye beni w. Bòn joune, bòn sware, sa depan de lè ke w ap koute videyo sa a.